konprann? Enben, pwoblèm ki vin genyen, nou deja pa pale anglè a deja, epi tou pou ap ba nou lang jamayiken ankò. Sa vle di nou mele tèt. Nou mele, nou mele tèt. Gen de twa kèk ti bagay w ap feel kanmenm. Wi, wi, wi. Men anglè pur, men, ou konprann? Men, yon broken English like. But nou menm, nou toujou, Ayisyen, nou toujou ap tande yon lòt mizik. Nou pa menm konprann sa y ap di a, nou renmen mizik la. Dance hall. Yeah, non, mizik se konsa l ye. Yeah, no doubt. Mizik se konsa l ye, ou pa bezwen konn sa moun ap di. Se vibe la ki enpòtan. Egzakteman, egzakteman. Se feeling nan w ap chèche depi l antre nan, ou se sa. Wè, that's it, ki vle di. M pa konn konbyen tan w gen, si w gen tan toujou, nou ka fon ti pale toujou. Non, nou pa gen pwoblèm, non, nou pa gen pwoblèm, n ap degaje nou. E, men ki kesyon m gen pou ou la. Kòm yon moun ki fè travay la anvan de moun ki la jodi a la, ou gentan fè tout travay sa yo anvan moun sa yo. Èske w twouve ke, kòman m ta ka di sa, èske w santi w jwenn respè ke w merite a? Kounye a la, akoz de travay ke w fè deja, an palan de nan kominote ayisyen an, oubyen nan kominote mizik kounye a la, èske w santi w Bouda jwenn respè ke li merite a pou travay ke l fè deja? Anvan w di sa, mete sa ladan tou. Ou wè jan y ap fè lòt mizik kounye a la, gen kijan li rele? Rabòday. Rabòday, tout bagay sa yo, mete l ladan l tou. Mete l ladan l tou. Paske m te bezwen mande w kesyon sa, Èbi vòlè kesyon m nan, ou mèt reponn li konsa. Konsa, mwen menm, ou konn sa, kòmsi m fyè de King Passy, original, tout ansyen yo ki te la, m fyè de yo, premyèman. Paske nou plante, e menm jan, Master.